Bonjou, bonswa avèk tout zanmi entènot, spesyalman fidèl abòne chanèl Jean David Info. E kòm dabitid, se toujou avèk menm plezi a, menm angouman, nou rejwenn ou pou nou kapab pataje de videyo avèk ou. E maten an, nou pote yon videyo pou ou ki vrèman, vrèman enteresan, piske nou pral pale, ebyen, de bagay, ebyen, ki mete lajwa nan kè prèske tout Ayisyen. E malgre nou konnen n ap viv yon moman ki vrèman nwa, yon moman ki vrèman tris nan peyi Dayiti, men sa pa anpeche ke gen moun, gen Ayisyen, ebyen, k ap kontinye poze dè zaksyon nan sosyete a e menm a lechèl entènasyonal, ebyen, k ap fè fyète Ayisyen. D'une part, nou genyen Rose Lumane Saint Jean ki se yon jèn etidyant ayisyèn, ebyen, ki ranpòte, ebyen, konkou delokans ke Inivèsite Paris 1 Panthéon Sorbonne, ebyen, t ap òganize, ebyen, madi 25 me ki sot pase a la, ebyen, li sakre chanpyon nan peyi Lafrans, espesyalman nan kapital Paris, ebyen, se yon gran, gran, gran kou, ebyen, pou, ebyen, la kominote dentèlektyèl ou ankò pou la jenès ayisyèn, ebyen, sa fè vrèman fyète tout Ayisyen. Yon lòt bò, nou genyen yon lòt jèn gason ki se Josh Casimir, ki se yon jèn ki soti nan zile Lagonav, espesyalman nan komin Pwentarakèt. Ebyen, nou konnen jan sa te pase le 16 me, kote genyen yon flyboat ou ankò yon ti kannòt ki t ap kite Karyès pou li te rann li nan zile Lagonav. Ebyen, sa pa t mache, ebyen, ti flyboat sa li te fè nofraj, ebyen, gen plizyè moun jiska prezan ki pòte dispari paske yo pa jwenn kò yo, gen kèk moun ki sove, e sa ki ta pral trè remakab, ebyen, nan nofraj sa, se ke yon jèn gason de 20 an ki gen non li Josh Casimir, ebyen, li te arive sove plizyè moun, e pami moun sa yo, yon timoun ki gen 3 zan. E se pa sèlman, ebyen, sove li sove moun yo, ebyen, ki enteresan nan istwa a, ebyen, se fason li arive sove moun yo. E mwen kwè ke lè ou pral tande temwanyaj Josh Casimir, ebyen, se vrèman tris. Ou kapab menm anvi kriye, men alafen, ebyen, kè w ap kontan. Paske, ebyen, objektif li ki se te sove timoun ke yo te konfye li pou li te bay Lagonav, e li te sove lòt moun ankò. Nou kapab di se yon trajikomedi, se yon teyat, se yon pyès teyat ki se yon trajikomedi. Istwa a te kòmanse avèk anpil tristès, men alafen gen yon denouman ki trè ere, kote Josh Casimir li rive sove vi l e li sove vi 3 lòt moun, e pami yo yon timoun ki gen mwens ke 3 lane. E sa raple nou, malgre van e mare, malgre tout sitiyasyon difisil peyi a konnen, men toujou gen de moun ki prè, de moun ki gen kapasite, de moun ki kapab ofri, ebyen, de bòn choz, de bon bagay, ebyen, ki kapab pèmèt ke Ayisyen fyè, fyète ayisyèn nan, ke li toujou la. E anpil fwa nou toujou di, ebyen, peyi a, yo pa ankadre jèn. Ebyen, nou kapab di ke ankadreman nou bezwen se yon ankadreman kolektif. Kote ke Leta ayisyen, ebyen, mete a la dispozisyon tout moun, ebyen, de mwayen k ap kapab pèmèt tout moun fonksyone, k ap kapab pèmèt tout moun, ebyen, arive konkretize ou ankò reyalize tout sa ou gen kòm rèv. Se pa yon ankadreman pèsonèl ou ankò kote chak moun yo pral fè yon bagay pou ou apa. Se vre gen de nivo ou rive ou bezwen yon boustè apa, tankou jan Rose Lumane Saint Jean te nan konkou a, ebyen li te bezwen vòt, piske se vòt piblik la te konte pou li anpil, ebyen nou wè jan pèp ayisyen ebyen te fè yon sòt de kanpay medyatik atravè lè rezo sosyo kote yo te arive vote Rose Lumane Saint Jean. Men dabò se Rose Lumane Saint Jean ki te devlope tout yon kapasite kote li te, nou te wè l tankou se yon gran oratris, kote li te trè vrèman, vrèman elokant, ebyen nan priz de pawòl ke li t ap genyen, li te gen yon kapasite pèsonèl e answit, ebyen, la popilasyon, les Haïtiens, ebyen, nou fè dezyèm travay la. Men premye travay la li menm, li fè l. Se de mèm tou pou Josh Casimir, ebyen, ki te gen kapasite de natasyon sa, ebyen, ki te deja, ebyen, gen aptitid la, ebyen, li te pwouve l, li te fè l, e answit, li pral jwenn anpil ankadreman, kote ke, ebyen, de sitwayen, Leta ayisyen, de medya, ebyen, yo kapab pèmèt li benefisye pou li kapab rive pi lwen. Jan anpil moun di l la, yo kapab pèmèt li jwenn de bous, yo kapab pèmèt li vin amelyore sa li gen kòm kapasite de natasyon, li kapab devni yon najè pwofesyonèl, e yo kapab menm rive anplwaye li nan Semana kòm sovtè, ebyen kòm li kapab la, ebyen pou kapab pote sekou bay moun ki an difikilte, ebyen sou lamè. Ebyen se konsa nou pral tande temwanyaj Josh Casimir, ebyen kòman li te arive sove moun li sove yo. E jistavan nou antre dirèkteman nan temwanyaj la, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout dènyè videyo nou yo. E chak fwa ou fè sa, ou abòne, ou ede nou avanse e sa ale dwat nan kè nou. Mwen, e ki laj ou? 20 an. Ou gen 20 an. Ki kote ou fèt? Zabriko. Kote Zabriko a ye? E, Lagonav. Zabriko se yon seksyon ki Lagonav. Ansagalè oubyen Pwent a Rakèt? Sou seksyon Pwent a Rakèt. Sou Pwent a Rakèt li ye. E ou fèt, manman w, papa w, ou gen frè, ou gen sè? Wi. Ok. Di mwen, e yon nèg, èske tout moun ki fèt Lagonav renmen lanmè oubyen tout moun ki fèt Lagonav konn naje, konn dlo? Tout moun ki fèt Lagonav renmen lanmè, men majorite ladan yo pa konn naje. Ok. Depi ki lè ou menm ou pral nan lanmè? Depi a ki laj ou kòmanse pral nan lanmè? 10, 11 an. Kiyès ki te kòmanse mennen w nan lanmè? Paske w pa ka al poukont ou. Non, pou kont mwen m ale. M fè eksperyans pou kont mwen. Sa vle di ke, men ou abite Zabriko, se yon zòn ki tou pre lanmè? Wi. Non. Ok. Li pa pre lanmè ditou? Non. Men lè w pral nan lanmè konsa tou piti, kisa paran w konn di w? Bon, li te konn toujou di m piga m ale pou m pa mouri nan dlo an. Men lè w ale, w al poukont ou oubyen w ale avèk lòt ti zanmi w, etsetera? M al pou kont mwen, pou lè yo poze yo kesyon, pou yo pa di m t ale pou l pa bat mwen. Ok. Lè w al nan lanmè a, sa w al fè a 10, 11 an? Bon, m te toujou renmen dlo an, m te toujou renmen naje. Ok. Lè w naje, pa egzanp, se pou plezi, w ap fè ti jwèt ou. Wi. Nan lanmè a pou w naje? Wi, wi. Ok. Kounye a, apati de ki laj ou pral kòmanse rete nan lanmè a pou w ap fè de eksperyans? Nan ki laj ou vrèman kòmanse demare nan fè eksperyans ou nan lanmè tout bon vre? Dans un premier temps, se te jwèt, men kounye a, lè w, èske 12, 13, 14, 15 an, ou te toujou kòmsi pral nan lanmè? Radio Mega. Wi. Ok. Ou mèt kontinye pale, mwen w ap di m yon ti bagay. Ann ale, ou mèt pale. A 16 an, m te toujou pran ekilib. M te pran ekilib mwen a 16 an. Sa w rele ekilib la pou moun ki ta renmen konn naje? Ekilib nan lanmè vle di kisa? Se ale kote ki lwen, kote pye m pa ka touche. Mwen te konn ale. Men lè w rive kote k lwen yo, èske w pa pè? Hein? Non. Ok. Men lè yo wè w nan lanmè a, moun wè w nan lanmè a, sa lòt ti zanmi w di w, yo wè w ap naje, w ap fè ekilib, sa yo di w? Yo te ban m yon ti jwèt non ki rele Rambo. Yo te toujou di kòm se Rambo w ye, ou pa pè anyen, degaje w. Paske ou pa t janm konn pè ou menm? Ditou. Ok. Eksplike moun yo kijan yo fè ekilib nan lanmè. Radio Mega. Bon, lanmè a li menm, se yon gwo bagay. Depi w ladan l, ou deja ladan l deja, men pa fè kè sote. Depi w fè kè sote, Sa vle di premye bagay lè w nan lanmè, piga kè w sote. Wi. Ok. Dezyèm bagay? Dezyèm bagay, se mete entèlijan w deyò. Depi w kapab rete sou pedal senpman, w ap alèz. Kisa w rele pedal la? Pedal lan ak pye w ou fè mouvman yo. W ap jwe pye w, se kòmsi yon bisiklèt ou t ap pedale. Bisiklèt, egzakteman. Ok, ok. Lè konsa tout kò w ap rete sou dlo a? Wi. Ok, sa vle di depi w ap pedale, w ap bat pye w, men pa fè l vit. Bon. Paske mwen gen de moun defwa k konn tonbe lanmè k ap voye men, ou pa dwe fè sa. Non. Se rete poze. Poze kè kal. Ok, menm si w pa konn naje. Menm si. Èske se moun ki konn naje yo ki rete kè kal la oubyen ki tip de moun? Men tout moun dwe rete poze. Se moun ki konn naje. E moun ki pa konn naje ki tonbe nan dlo menm? L ap fè gwo mouvman. E gwo mouvman pou l pa fè? L ap fè l rapid. E l pa dwe fè l rapid? Li pa dwe fè l rapid. W ap bouke vit, w ap koule. Ah! Se bouke a k fè w koule pi vit? Wi. Ou vin pa ka pran souf, ou vin pa ka respire byen ankò. Ou pa gen rezistans ankò. Ou pa gen rezistans, ok. Lè pa egzanp yon nèg ou desann anba lanmè a, epi tèt ou koule anba lanmè a, konbyen tan ou ka fè anba lanmè a konsa? M ka fè anviwon 1 minit, 2 minit. Ah, ok. Men lè sa a, ou kenbe respirasyon w, kenbe souf ou? M kenbe l. Èske je w ouvè anba lanmè a? M kapab ouvri l wi, sa pral depan. De kisa? Sa vle di ke gen moun dlo sèl lan, li pa ka ouvri l ladan l, l ap fè l mal. Ok. E ou menm, sa k fè w ka ouvè je w? Paske m abitye ansanm avè l. Wi, se sa. Abitid la ap fè sa e trè byen, m konprann sa. Di mwen, e depi kilè w ap viv Pòtoprens? M ap viv Pòtoprens depi 2011. Depi 2011 w ap viv Pòtoprens. Wi. W al lekòl, non? Wi, m ale. Pa rapò de fonksyonman peyi an, m te oblije pa t kontinye. Ki rezon fè w pa t kontinye? Èske se pwoblèm lajan oubyen se ki kalite pwoblèm ki fè w pa kontinye? Di nou tout verite a. Radio Bon, Mega. Mwen te kontinye, lè pou m t ale konpoze, mwen pa t jwenn lajan pou m t ale, mwen te tou pèdi egzamen an. Nan ki klas ou rive? Nan nevyèm. Nevyèm ane fondamantal. Sa vle di ou tou pa al konpoze. Wi. Lè sa a, ki ane l te ye? Ane 2019. 2010. Depi 2019 ou pa al lekòl ankò? Wi. Ok, kounye a ou pa al lekòl, sa w fè pou w fonksyone piske w ap viv Pòtoprens? Se vre ke ou viv kay John? Kay kiyès ou viv Pòtoprens? Non. Ak kiyès w ap viv Pòtoprens, ou t ap viv Pòtoprens? Avèk matant mwen, men m te toujou ale nan konntenè. Ok, sa vle di ke w ap travay nan kesyon konntenè? Wi. Ok. Men, pwoblèm ekonomik fè ke ou pa ka kontinye lekòl. Egzakteman. Èske w te konnen ke apre sa w fin fè dimanch lan, ou pa ka gen pwoblèm sa yo ankò? Ou te konn sa? Non, m pa t. Ou potko janm konn sa? Non. Enben m di w sa aswè a wi. Hein? Afè kòmsi pwoblèm ou pa ka peye lekòl la, bagay sa pa egziste ankò. Paske ou vin yon lòt moun. Se yon evenman. Se yon deklik. Deklik la kisa l ye? Se yon bagay ki pase. Kaw! Epi ki sote nan lavi w epi w leve. Epi lè w gade, hein, yon grenn alimèt ki pase. Epi w di men dife a, m tou ale. Menm jan avèk yon brikè. Yes. E sa k rive w la a? Sa vle di ke si w te gen ti pwoblèm pou w fè lekòl, sa p ap janm rive w ankò paske dimanch 16 la, se de jou sa a nou pral pale jisteman, se jou sa a lavi w pral chanje. Di mwen, eksplike m kijan, kòman planifikasyon te fèt pou te vwayaje a, ban nou tout bagay onèt, depi ki, nan ki moman ou konnen w pral vwayaje jiskaske w rive sou bato a. Eksplike nou sa. Radio Mega. Bon, mwen te gen manman m. Mwen gen manman m ki an pwovens, l ap viv an pwovens. Li te fè yon chabon, men moun ki pi gran yo pa la, se mwen menm ki la. Ok. Paske m toujou, m toujou bwav. Konbyen pitit manman w genyen pandansetan? Manman m gen sèt pitit. Sèt? Sèt pitit. Ou se premye a oubyen dènye a? Twazyèm. Ou se twazyèm timoun, ou mèt kontinye. Wi. Kounye a, bon, mwen gen kouzen m ki fè konntenè. Kounye a, m t ap rete nan travay li an e m t ap tou rete ansanm avè l isit. Ok. Sa se nan yon lòt faz. La, m pa a matant mwen an ankò. Ok. Kounye a, se li menm m ta pral jwenn. Ok. Men parapò ke manman m malad, se mwen menm pou k oblije ale pou m al vann chabon an pou li. Ok. Kounye a, m te jis di kouzen m m ap desann Lagonav. Kounye a, li di m konsa, l ap voye m yon moun ale depoze m sou waf. Kounye a, machin nan vin pran pàn. Kounye a, li fè moun nan ban m kòb, mwen desann Karyès. Men avan sa tou, John rele m nan telefòn, li te mande m kilè m ap vini. Kounye a, mwen di l m ap vini tèl lè, li di m èske m kapab pran bebe pou li. M di l ebyen pa gen pwoblèm, ou pa bezwen vwayaje vin Karyès, m ap mennen l pou ou egzat. Paske ou rekonèt mwen e sitou ou fè de pitit ansanm avèk manman m. Ok. Kounye a li di ebyen oke, pa gen pwoblèm, pran swen l pou mwen, ba l ti dlo pou mwen. Ou konnen se yon timoun piti, jis mwen pa t abitye, m pa t gen eksperyans de sa yo. Ok. Non, ou di ou pa gen eksperyans la, men ou gen mennaj. Wi. Ah, eskize m. Ti pa chat. Ti pa chat. Pa gen pwoblèm. Ou mèt kontinye. Wi, wi. Kounye a mwen vini, machin mete m atè, mwen antre nan waf lan. Kounye a batiman an twò chaje, mwen pa ale ladan l. Kounye a te gen yon bato ki vini ki te deja pote yon kamyon, plis lòt machann madan sara yo, ou konnen se moman aktivite, moman fèt, bagay yo te anpil. Kounye a, mwen di non, mwen pa pral ladan, li chaje twòp. Men yo di m gon flyboard dèyè a k ap vini e m wè tèt li ap parèt, kounye a m tou oblije rete tann li. Kounye a mwen moute nan flyboard lan ansanm avèk Bebe. Mwen ekri non m nòmalman nan lis lan. Mwen ekri non Bebe ladann tou. An, sa vle di gon lis ke se Leta bay pou moun ekri non yo, pou yo konnen kantite moun k ap vwayaje a. Kantite moun k ap vwayaje a. Sa bon, sa bon, sa bon. Wi, egzakteman. Mwen menm se yon nèg ki entèlijan, m ap gade tout bagay. Flyboat lan pote 20 moun. Men li te pote chaj tou. Menm frizè l te gen ladann, li te gen frizè ladann. Kounye a m moute, bon, m wè se yon ti flyboat piti, nan kè m m ap gade. De fèt ke m gade, paske mwen wè l gen 3 motè, m oblije mete telefòn mwen disponib, m ap kontwole ki kantite minit l ap kouri. Men li deplase avèk 5 è, 5 è 20. Li deplase avèk 5 è 20, li fè 15 minit ap kouri, li koule avèk 5 è 35 nan kanal. Ok. Èske w te santi bato a pral koule oubyen se lè l koule a tout moun sote? Radio Mega. Se lè l koule a tout moun sote. Lè l koule, kisa w fè piske w gen yon timoun ki bò kote w? Timoun nan te sou ou oubyen l te bò kote w? Timoun nan te sou mwen, m mete l chita nan fant janm mwen. Ok. Kounye a, lè bato a koule, sa w fè? Mwen kenbe l avèk yon men, mwen kenbe telefòn mwen, petèt mwen te ka fè entèvansyon pou m rele moun atè. Lè w eseye fè kout fil, kisa k pase? Non, mwen pa t gentan fè anyen, paske gon gwo dam ki te nan bato an, li di li p ap mouri pou kont li, fòk li mouri ansanm avèk pitit lan. Kounye a li pran l nan men m, li desann. Non, ki rapò timoun nan te gen avè l? Bon, m pa konnen, kapab, bon, gen moun ki di se transpò lanmò. Transpò lanmò, wi, sa konn rive. Kounye a mwen menm mwen lage telefòn nan nan dlo, m oblije koule dèyè timoun nan. An, timoun nan te gentan lage? Wi. Mwen koule dèyè l, mwen pran l. Ok, lè w fin pran timoun nan? Mwen pase moute ansanm avè l, mwen menm m gen rezistans, m rete toujou m kenbe l avèk yon men anlè pou lam nan pa frape nan vizaj li ankò, pou l pa ankò lach nan men m. Lè m di w lach lan, pou l pa mòl nan men m nèt. Lè sa l gentan 5 è e 5 è 30. 5 è 35. 5 è 35. Kounye a, lè w rive, lè timoun nan nan men w, lè w ap gade pa egzanp nan tout lanmè a, kisa w wè? Kisa m wè? M deja ladann deja. Non, e lòt moun yo, kote yo ye? Tout moun nan lanmè? Tout moun nan lanmè. Ok. Men lè w ap gad tout moun nan anviwònman, sa w wè? Dekri, prezan, montre nou sa k ap pase anndan lanmè a lè bato a chavire a. Bon, lè bato a chavire a, sa vrèman fè m lapèn. Men. Di nou sa w wè, sa w, pandan w kenbe timoun nan w ap gade sa w wè. M wè se moun k ap koule. Yon pati moun pran bagay pou yo kapab sove tèt yo. Kounye a m kenbe timoun nan avèk yon men anlè. Gen yon sitwayen ki te deja sou yon do m. Mwen di sitwayen an ede m kenbe timoun nan pou m kapab sove yon lòt vi pou m wè ki entèvansyon pou m te ka fè, pou m te kapab ede moun yo sove vi yo. Kounye a pandan ke m ba l kenbe l, mwen arive rele matmwazèl lan, m fè l sin, li mache kontre ansanm avè m sou galon an, mwen k al pran l. Kounye a wood ki sou li an, mwen retire l, mwen mare nan manch galon pa l lan, mwen mare nan manch galon sitwayen an. Sitwayen an te gen yon sentiwon nan senti l. Mwen pran sentiwon an, mwen mete l nan senti m. Mwen pase l kòm yon may chèn. Mwen pase l konsa, epi tou yo dèyè m, mwen vin tounen yon flaybòt pou yo. Kounye a, mwen k ap remoke yo. Ok. M ap remoke yo, m kontinye naje ansanm avè yo. Men, lè w chwazi moun sa yo, ou pa gad dèyè ankò? Bon, mwen gade. Kote lòt moun yo menm? Lòt moun yo, gen ki fè entèvansyon, yo ale. Men gen k mouri nan wout, men sa k te devan m yo, yo deja koule. Prezans mwen. Ooh, w ap gade yo k ap koule, ou pa ka fè anyen pou yo. M ap gade yo k ap koule, m pa ka fè anyen pou yo. Ok. Epi, aprè, sa k vin pase? M kontinye ansanm avèk timoun nan. Kounye a, moun ki te ede m pote yo an, yo di m yo grangou e yo swaf dlo. E de menm mwen menm tou. Non, lè yo di yo grangou a, vè kilè l ye la kounye a? Yo di m yo grangou espas 7 è, 8 è. Lanmè kòmanse fè nwa? Wi. Yo di m yo grangou. Chans pou mwen, mwen jwenn yon sak. Lè m, pandansetan ke m ap naje an, lè m jwenn sak lan, mwen deboure l, m foure men m anndan l, mwen jwenn yon sachè nwa ki gen 4 mango ladan l. Kounye a m ba yo chak la youn nan mango a. Men te gon sitwayen ki te sou yon sak pou kont li. Yon sitwayen ki te sou yon sak pou kont li. Mwen ba li youn nan mango a tou, ou konnen dlo sèl lan pran nan mango an. M vin pa ka manje l, kounye a m oblije manje po mango yo. Ou manje po mango yo. Wi. Apre sa, sa k vin pase? Ou kontinye ap naje toujou? M kontinye ap naje. Men se mwen menm k ap fè tout entèvansyon. Ok. Gon sitwayen ki nan dlo a ki sou yon sak pou kont li, men se Etazini l sòti, li pa konn mouvman lanmè a byen, men se sèl sak lan l kenbe. Lè l pran kranp, m fè l pase pa devan m, m foure zong mwen nan po l, m blese l. Paske lontan, m toujou konn tande y ap di, depi w gen kranp nan lanmè. Se pike pou yo pike w. Pike pou pike. Depi w gon bagay nan men w, ou ka senyen pwosèpman. Wi, wi, wi. Venn yo ap dilate, eksetera, epi san ap sikile mye. Egzakteman. Yo toujou di sa. Wi. Moun ki dèyè m yo, yo pran kranp. Men yo di se mòde pou m mòde yo, men m pa ka mòde yo. M ap naje a yon men m pase men m pa dèyè konsa. M ap chache kote yo di, y ap di m men kote yo gen kranp lan, epitou m foure zong mwen, m blese yo. Ok. Men mesye sa ki te sou sak la li menm, kote l? Li la. Ok. Kounye a la, sa k vin pase? Ou kontinye ap naje? Wi, m kontinye ap naje. Pandan ke m ap naje, mwen di konsa, mwen p ap mete tèt sou Karyès. M ap mete tèt sou Lagonav paske se Lagonav ki gen flyboat. Si y ap vin chèche m, y ap jwenn mwen nan wout. Pandan m mete tèt sou Lagonav. Men tout lè sa, vè ki lè li ye kounye a? Kounye a l ap antre nan 10è, 11è. Kounye a pandan m mete tèt sou Lagonav, m ap rive Brezile, gon briz ki vin leve nan lamè a, plis ou konnen depi gen briz gen kouran. Kounye a li vin rale m tounen ankò. Lè m ap fè entèvansyon, m mete tèt mwen sou Karyès, men se pa Karyès pou m ta antre egzakteman non. Men m ap, depi kouran ap mennen w mete tèt sou Karyès, li kapab lage w mouri. Kounye a, m tou ap kontinye pou m antre mouri. Kote ki pre m? Kote ki pre m? Paske depi w nan dlo a, se kote ki pre w ap chèche. Trè byen. W ap chache tè. W ap chache tè. Kounye a, nan demen si Dye ve, a 10è, y a jwenn nou pi ba Pyè Payen. Radio Mega. 10è di maten? 10è di maten. Non men 6è di maten kote w te ye? Èske ou pa janm dòmi? Non. E moun yo, yo pa dòmi tou? Non. Sa nou t ap fè nan lanmè a la? N ap naje pou n sove tèt nou. Kounye a, ok, lè l vin jou, sa w di tèt ou? Lè w wè l jou, ou poko ka wè bato, sa w di? Bon, m ap priye Bondye, m di, depi m pre konsa, li mèt se moun k ap peche yo, yo ka wè m oubyen yo konnen se pre plaj m ye, m di mèt se moun k ap vire sou flyboat yo, y a wè nou, y a pran nou kanmenm. E timoun nan pandan tout tan sa a? Li sou do nou. Li pa kriye, li pa. Li pa kriye. Ok. Se sèl yon kranp li pran, m gentan santi ke se kranp lan li pran, m wè l detire pye a tou dwat. Mwen pa blese l, senpleman m manyen l fò ladan l, m tòde l. M wè l pa kriye ankò, l tou dòmi. Li dòmi sou dlo a? Li dòmi. Nan ki moman, pandan tout nan nwit lan, ou di tèt ou ou mouri? Radio Mega. Nan ki moman? M pa t janm di tèt mwen m mouri. Si m te mete ide pè nan tèt mwen, bon, m te kapab dekouraje tou, m lage kò m. A 10è kounya, kiyès ki premye, se ou menm ki vin sou tè pou kont ou, oubyen se ou kwaze yo kwaze avè w? Nou potko rive sou tè. Pandan m ap rale moun yo, kounya matmwazèl lan m fè l apiye sou patnè an, ou konnen s on galon wouj ki nan men l, m fon entèvansyon m leve galon an anlè pandan flaybòt lan ap chache nou, epitou m wè l tèt li vin sou mwen, kounya m di, m di m sove. Lè m wè tèt flaybòt lan pwente sou mwen an, m di m sove. Men moun ki vin chèche m yo, li jwenn mwen, kòd la nan ren m, m ap rale moun yo nan dlo a. Monchè, e. Ok, m gen yon ti kesyon pou m poze w tou. Poze m kesyon an. Èske ou panse yon moun t ap ka naje avèk yon bòt nan pye l, yon jeans sere sou li, avèk yon jakèt sou li, plis yon lòt mayo anba l. Èske w panse sa pandan 17 èdtan? Wi, m panse sa paske w fè l. Non, mwen menm mwen pa t gen bagay nan pye m. Ou pa t gen anyen nan pye w? Non, pantalon m chire. Sa k fè sa? Paske m te pagaye, m te fè twòp mouvman pou m pa t kole, pou m te ede moun yo jere vi yo. Kot bòt yo menm? Bòt yo pèdi. Ou retire yo? Wi. Sa k fè mwen gen bagay nan pye m. Se lè ke m vin moute flyboat lan, pye m sezi, yo te jwenn yon sak nan lamè a. Kounye a, matmwazèl lan di sak lan se pou li l ye. Kounye a, li foure men l, li ban m yon tenis, mwen mete l nan pye m. Tenis lan tou mouye? Tou mouye. Boukante lapawòl. Men se li ki nan pye m la. Wi. E m di, li genlè pa gen lasèt? Li gen lasèt ladan l paske se achte yo te sot achte yo. Ok. Men tenis la bon pou ou? Li bon pou mwen, li nan pye m. Enben, pou ou menm, e sou pye w yo te fè l, monchè? Men plizyè l te ye, li gade pye m, li wè sa bon. Ou chwazi sa? Egzakteman. Wi. E ou pral gen plizyè tenis, fò m di w sa. Ou pral gen plizyè tenis, ou pral gen plizyè mayo, ou pral gen plizyè bòt, ou pral gen plizyè bagay. Paske jan m te di w la, se jou pa w ki rive. Ban m eksplike w kijan lavi fonksyone. C'est ce qu'on appelle le destin, se sa yo rele le destin. Pa janm di lavi fini pou ou. Men kèlkeswa sa w ap fè a, asire w ke w fè l byen. Men aksyon w te fè a, se pa t pou lajan w fè l. Non. Ou fè l paske ou te gen yon obligasyon pou ke ti pitit sa a, pou pote l. Paske w te di misye, te di John, rete lakay ou, m ap vin ak timoun nan. E efektivman w vin ak timoun nan. E lè w vire do w, gade dèyè, ou wè gen lòt moun toujou ki ka sove, ou akonpanye de lòt moun sa yo pou sove. Monchè, fier de toi, m fier de ou anpil. Mèsi, mèsi paske ou montre nou ke jodi an, Ayiti gen moun ki ka sove l. Si w ka fè kokennchenn aksyon sa a, e si gen yon bagay ekstraòdinè ke w di la a, pa janm gen yon segonn pandan w nan lanmè a, ou konnen w ap mouri. Non. Ou pa janm, paske w konnen ke w ap jwenn tè, w ap soti nan dlo a. Kanmenm, paske m konn naje. Se menm jan m di nou, Ayiti p ap janm peri. Ap gen plizyè moun k ap mouri, gen moun ki prale, men Ayiti p ap peri. E sa a se yon prèv vivant ke Ayiti p ap peri. Monchè, ban m di w yon bagay, manman w gen 7 pitit, ou se twazyèm timoun nan yon fanmi. Jodi an lò sa fin rive w, ou wè non w sou Facebook, non w tout kote etc. Kisa w di tèt ou? Bon, m santi ke m santi ke m santi m kontan paske m pa t janm atann avèk yon bagay konsa. M pa t janm atann. E m ap poze tèt mwen kesyon, èske se mwen menm? Èske se non m k ap site konsa? M ap poze tèt mwen kesyon. M ap poze tèt mwen kesyon, èske se non m vre? Èske se Josh Casimir vre? Ban m di w sa m konn di tou mwen menm. Gen de fwa m ap gade sa mwen menm mwen genyen. M konn mande èske e pou mwen yo ye vre. Se menm bagay avè w m di w. Mwen avè w se menm. Jou pa m nan m sonje l rive nan lane 2008. Men jou pa w la rive dimanch 16 me 2021. Sa se jou pa w. Kounye a sa m ap mande w, se jere jou sa. Jere jou sa. Menm jan jodi a m ka toujou sonje 2008 kote m di m ap ne de nouvo. Se menm jan ou menm tou. Jou sa, se jou sa w fèt. Ou sot yon gwo bagay. Ou w ap poze tèt ou kesyon èske se ou ki chita la a k ap pale pou lemonn ap tande w la? Èske se non w k ap site tout Facebook? Epi pa janm pè, ou se yon ewo menn. Pa janm pè di jodi a mwen, Jòj Casimir, mwen se yon ewo e m fyè de tèt mwen. M anvi tande w di sa. Jodi a, mwen se Josh Casimir, mwen se yon ewo, mwen fyè de tèt mwen. Ban m ouvè liy nan pandan m ap pran 5 moun sèlman. E 5 moun yo pral repete egzakteman sa Casimir sot di la. Jodi an, se yon ewo k la. Se li n ap valorize. E n ap valorize l pandan lontan. Pandan lontan n ap valorize l. Chak oditè k ap rele, w ap di egzakteman fraz misye sot di la. Wi, Jòj Casimir, ou se yon ewo. Alo? Alo, bonswa. Bonswa Guerrier, bonswa Jòj Casimir. Jòj Casimir, ou se yon ewo pou sa w fè la jodi a. Sa montre ke vrèman gen moun si yo pran konsyans, si yo pa wè tèt yo sèlman, yo kapab retire peyi a nan sa ke l ye la. Guerrier, m ta renmen nou ankadre Jòj Casimir pou ke misye ta kreye yon gwo klèb de natasyon pou ke li aprann moun naje. Paske sa misye fè la a, se pa yon bagay piti li ye. E Semana ta dwe tou anplwaye misye, mete l la a sou lanmè a avèk de flyboard pou ki ap siveye de moun ki an detrès, de bato, de vwalye ki an detrès pou pote yo sekou. Monchè Guerrier kenbe la, Jòj Casimir, m fyè de ou, m gen anpil zanmi m ki Gonavyen, monchè m fyè de ou anpil, se te Brunel Suberville, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Josh Casimir, ou se yon ewo. Se sa ou pral tande nan. Ou pa bezwen pè non menn, ou pa bezwen gen emosyon menn. Kenbe, kenbe, kenbe djanm. Alo, fon ti bese volim nan, bese volim nan mwen, bese volim nan, bese volim nan. Wi, n ap prete 4 oditè, gen moun k ap rele sou WhatsApp, gen moun k ap rele aletranje, e n ap resevwa tout moun sa yo nèt k ap rele aswè a la. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi. Jos Casimir, ou se yon ewo. Ayiti p ap janm bliye w. M ta renmen, menm jan avèk zanmi m te di talè a la, e pou Semana pran misye an chaj, pou l swiv kou pa korespondans, menm lè yo te ba l yon djòb sou lanmè a kòm sovtè, jan zanmi m te di talè a. Monchè, felisitasyon ankò, kenbe la pa lage. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Alo? Wi. Radio Mega, bonswa. Bonswa. Alo? Bonswa, n ap koute w. E nou pa an liy? Bonswa, n ap koute w. Tande m nan telefòn nan. Mwen tande w ladan l. Enben, pale, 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 pale. Alo? Pale, n ap koute w. Georges Casimir s on ewo. Mèsi. Vwala, se nou rete 2 moun ankò. Anpil moun ap rele isit. Bon, m konprann wi mezanmi, lig nan pa fasil, men n ap mande nou pou n pran yon ti pasyans, hein. E, alo, bonswa. Wi, Guerrier kòman w ye? Trè byen. N ap kenbe. Monchè Casimir, Felisite ou, ou son ewo e si w gade sou tout Facebook la mwen menm m te gentan di w sa, ou son ewo, monchè mwen di w kenbe la pa kite moun pran tèt ou pou al lage kò w nan lòt bagay epi kenbe la monchè Guerrier felisitasyon. Merci mon frère. Allo bonsoir. Allo. Allo. Wi bonsoir. Bese volume radio k bò kote w la. Dakò. Wi nap koute w. Georges Casimir son ewo. Merci. Dènye moun n ap pran pou n fini. N ap pran yon dènye moun pou n fini, piske anpil moun ap eseye rele, men ou konnen, li pa fasil. E n ap pran dènye moun sa a pou n fini. Alo, bonswa. Alo? Bon, mèsi anpil. Anpil moun k aletranje k ap tèks. Bon, frè m, ban m di w yon ti pawòl. E m pa konnen kijan n ap fè l. Gen anpil moun, vrèman anpil moun, isit kou aletranje, ki pare pou sipòte w. Nou menm nan Boukante Lapawòl, n ap fè l. Ou sot di talè a, rad ou, ou pa gen rad. Rad yo ale, piske se te an vwayaj ou ta prale. E ou ta pral fè yon bon ti tan avèk manman w. Wi. E Boukante Lapawòl, emisyon sa, se emisyon ki toujou fè pwomosyon pou bagay ki bon, pou pozitif. Oke? Emisyon sa, se yon emisyon ki toujou fè bagay ki pozitif. Nan non Boukante Lapawòl, nou prale remèt ou sa. Oke? N ap remèt ou sa. Ki ap pèmèt ke ou menm, ou achte vètman pou kapab e ranplase sa yo ou te pèdi a. Nou pa bezwen di konbyen l ye. Men, kenbe sa, mon frè. M p ap di konbyen l ye. Men, kenbe sa, mon frè, pou w ka fè shopping ou, pou w ka achte vètman w, achte tenis. Sa m sot di talè a, ou pral gen plizyè bòt, ou pral gen plizyè mayo, ou pral gen plizyè tenis, plizyè chemiz. Paske mwen ou vle di yon pakèt bagay pou mwen. Ou vle di yon pakèt, yon pakèt, vrèman yon pakèt bagay pou mwen. Aksyon w poze a, se pa toulèjou sa rive. Anpil fwa moun renmen wè tèt yo, men ou menm ou pa t wè tèt ou sèlman. Non. E ou te di ke tout moun ki otou de ou fò w sove yo. E de fèt, ou sove yo. Wi. Johnny, lè misye, lè w aprann ke pitit ou a pa mouri e ke Josh vin avè l, kisa w di tèt ou? Bon, m di Bondye anpil mèsi, menm ke m te ret, alo? Wi, ou mèt pale, enhen. Wè, alo? N ap koute w. Menm ke m te ret a tout sanfwa m, m te ret a tout sanfwa m, paske Bondye te ban m fòs, li te ban m kouraj, m t ap tann de moun sa yo atè, m konnen fòk yo ta atere kanmenm. Paske tout, m pase tout nwit la sou waf lan, m t al dòmi bò zòn 3 zè di maten, aprè sa m leve, m al fè eskal mwen sou waf la pou m wè ki entèvansyon Semana ap fè. Epi Bondye bay tout pòtinite epi moun yo vin rann. Mèsi. Trè byen. Bon, fò m di nou, gen anpil moun nan dyaspora a ki vle sipòte w. Men, sa se dyaspora a. Ou pral jwenn sipò leta a tou. Paske depi w wè se mwen k antre nan yon batay mon frè, ou mèt rete tèt frèt. Eric Prévost, m konnen w ap kote l la. Èske Eric Prévost, DG Semana, ou ka ban nou yon ti kout fil tanpri? E oubyen yon moun voye, bon, Eric se kanmenm, ta sipoze mon konpè m, men m pa gen nimewo Eric. E Eric Prévost, e ban nou yon ti kout fil oubyen nenpòt moun voye nimewo Eric Prévost pou mwen. E tanpri, voye nimewo a pou mwen tanpri. Antretan m gon moun nan dyaspora k anvi fon ti pale. E alo bonswa. Alo, alo, bonswa. Wi, n ap koute w. Wi. Gon bagay m te bezwen di. Bon, istwa la, yo te kab fè istwa a vin pi bèl toujou. Nou kab fabrike yon lòt ewo. Pa egzanp, nan kolaborasyon avèk anbasad la, yo te kab jwenn yon peyi ki aksepte akeyi misye. Pou bay misye yon antrènman nan nivo natasyon. E misye te gen dwa al reprezante Ayiti wi. Paske misye konn naje, men misye poko konnen bagay yo de manyè metodik. Wi, prensip de baz yo, wè. Misye te kab al reprezante Ayiti. Epi pa bliye, misye gen 20 tan, hein, misye gen 20 tan. Wi, m panse misye te kab jwenn yon kolaborasyon avèk yon peyi etranje yo. Yon peyi tankou Kiba, pa egzanp, yon koperasyon kibèn. Wi. Epi akeyi misye la pou yo montre misye naje de manyè metodik. Epi l al reprezante Ayiti. Ou konprann, m panse sa t ap yon bagay ekstwòdinè wi. Antouka, mèsi. Nou pran nòt. Nou pral rele minis spò a la ki ka fè swivi sa a. Bon bagay, bon bagay. E wi, sa vle di li jèn toujou. Trè byen. Men, antouka, mèsi anpil, mèsi anpil. Sa yo se de lide jenyal, lide ekstrèmman enteresan. Voye nimewo Prévost pou mwen tanpri mezanmi. Eric Prévost. Mèsi anpil. Yo gentan voye l pou mwen la. E mèsi anpil, mèsi anpil. E nou pral pale avèk DG Semana a tou. E pou nou ka fè yon ti koze avèk li. Eric Prévost se un personnage très ouvert. E dayè se yon nèg ki trè sousye de travay ke l ap fè. E nou pral wè si nou te ka fè yon ti pale avèk Eric Prévost ki li menm se direktè Semana. E jan m di nou la, Eric ban nou yon ti kout fil tanpri. Paske m konnen w toujou branche Boukante Lapawòl. E siman se li k ap rele m la tou. Siman se Eric gen dwa ap eseye rele m.